Shalom, shalom, frè e sè, Bondye beni w, kèlkeswa kote ou pral gade videyo sa. Se pati 2, vèsè ke nou entèprete mal nan Bib la. Pa bliye nou gen yon ribrik ki se tout tip de vèsè ke jodi a, ke nou entèprete vrèman mal. M ap gade kòman mwen menm, m ta kapab eseye avèk gras ke Bondye fè nou, pou nou eseye pale de yo. Vèsè ke nou ap entèprete mal nan Bib la, pati 2, ki se Matye chapitre 5, le vèsè 3. Matye 5, vèsè 3, li di ke, Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Heureux les pauvres en esprit. Heureux les pauvres en esprit. M konn ap gade gen moun k ap konpare tèks sa, l ap, pov sa, se kòm lajan. Yo di moun ki gen lajan pa pral nan syèl, Bib la di heureux les pauvres en esprit. Men youn nan bagay yo, erè ke yo fè, se ke la Bib pa di heureux les pauvres, li di heureux les pauvres en esprit. Il y a différents types de pauvreté. Il y a ce qu'on appelle la pauvreté économique, la pauvreté spirituelle, la pauvreté sociale, la pauvreté, tout type de pauvreté. Yon moun ki pa gen konesans, se yon moun ki pòv. Li pòv, e li pòv, li pa gen konesans, se yon moun ki gen yon mank. La pauvreté se yon mank ke li ye. Alò, Jezi Kris moute sou montay la, li kòmanse ap pale, l ap ansenye disip yo. Li di yo, Heureux les pauvres en esprit. Heureux les pauvres en esprit, car le royaume des cieux est à eux. Yon moun ki pòv, ki rekonèt povrete w, se yon moun ki gon mank, ki rekonèt mank lan. E lòske l rekonèt mank lan, se yon moun ki pral chèche konble l. Ann al gade Galat chapitre 5, le verset 22, pou kapab konprann tèks sa. Ke entèpretasyon yo bay tèks sa jodi a, e kòmsi moun rich, moun ki gen lajan p ap sove. E sa fè w wè yo di nou nan legliz la tou, pito m pòv mwen la. Pito m pòv mwen la. Se vre. Men se pa tèks sa. Tèks sa pa pale de povrete ekonomik. E yo menm pran tèks pou yo konpare avè l, yo di konsa kote Jezi Kris te di konsa, li pi fasil pou yon moun pòv pase nan yon tou egwi ke yon moun rich antre nan wayòm Bondye a. Se pa povrete sa ke Jezi Kris ap pale. Heureux les pauvres en esprit, se Galat chapitre 5, le verset 22. Galat 5, 22, li di konsa, Mais le fruit de l'esprit, et les pauvres en esprit. Sa vle di yon moun ki pòv an espri, se yon moun ki pa gen bagay sa yo, le fruit de l'esprit. C'est l'amour. Yon moun ki pòv an espri, se yon moun ki pa gen lanmou, ki pa gen konpasyon. Le pauvre en esprit, se yon moun ki pa gen lanmou, ki pa gen konpasyon. C'est l'amour, la joie. Moun nan konn gen lajan, li pa gen lajwa, li pa gen lanmou, konn wè moun nan rich la, li pa gen lanmou. E se povrete sa Jezi Kris ap pale. Yon moun ki pòv an espri, se yon moun ki pa gen bagay sa yo, men ki rekonèt ke l pa gen yo, ke l ap chèche yo. Sa ke w wè li di Jezi Kris, li t ap ansenye disip yo sa. Li di moun ki vle vin pi gran, se pou l sèvi lòt yo. Menm jan li menm li te yon modèl, li te vin sèvi lòt moun yo. Les pauvres en esprit, se l'amour, la joie, le fruit de l'esprit, l'amour, la joie, la paix, la patience. Yon moun ki dwe gen pasyans pou antre dans le royaume des cieux. W ap yon moun k ap bezwen lanmou. W ap yon moun k ap bezwen gen lajwa, an pè. Lajwa, lapè, lavi. Yon moun k ap bezwen la pasyans. Se yon moun ki gen anpil pasyans. Se yon moun ki gen anpil bonte. La bonte, le fruit de l'esprit. La benignité. La fidélité, la douceur et la tempérance. Li di konsa, la loi n'est pas contre ces choses-là. La loi n'est pas contre ces choses-là. Le fruit de l'esprit, exemple, nou sonje Jezi Kris te abòde yon pye fig. Lè l abòde, li pa jwenn fwi ladan l. Labib di li modi l paske li pa t gen fwi ladan l. Yon kretyen ki pa gen fwi de lespri ou s on moun ki sèch. Se sa k fè Labib di, Heureux les pauvres en esprit. Pòv an espri a s on moun ki rekonèt mank li, rekonèt nesesite l pou l al chèche lanmou, pou l al chèche lapè, pou l al chèche lajwa. E sa k fè Labib pral di kèlkepa, recherchez la paix avec tous et la sanctification. Recherchez la paix avec tous, la paix et la sanctification, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Sa vle di, yon kretyen se yon moun k ap bezwen lanmou, yon kretyen se yon moun k ap bezwen lapè, yon kretyen se yon moun k ap bezwen tout sa k rele la pasyans. Yon moun ki dwe gen fwi de lespri sa lakay li. Labib pa kont richès. Labib pa kont lajan. E dayè, si m ta li yon vèsè nan Bib la, yon jou m ta wè, li ta di kretyen an pa dwe gen lajan, kretyen pa dwe viv avèk lajan, m t ap tou sispann itilize Bib la, paske mwen menm kay mwen ye a fò m peye l, manje pou m manje fòk se lajan pou mwen, e dayè Labib di nou dwe travay, e fò m travay pou m touche. Li di ouvriye ki travay la merite salè li. Lè l ap pale de salè sa, se de lajan. Labib pa gen okenn pwoblèm avèk lajan. Men le fruit de l'esprit et les pauvres en esprit ke Labib ap pale la, li pa gen anyen pou wè avèk lajan. Si w te renmen videyo sa, eseye pataje l avèk yon lòt, pa bliye abòne avèk paj la, chanèl la ki se Give Entrepreneur, ou kapab abòne avèk li. Sa se pati 2 vèsè ke nou entèprete nan Bib la. Sa depan de nou, si pou m kontinye ribrik sa, oubyen si m ap kanpe, m pa konnen. Men n ap kontinye fè travay la pou la glwa de Dye. M renmen w anpil, Jezikri ap retounen, pa bliye, prepare w pou le retour de Jésus-Christ. Se yon reyalite, Jezi ap retounen. I love you guys!